Nan moman n ap pale avè w la, gwoup Antigua Orden Dominicana ki dirije pa Angelo Vasquez devan Kongrè nasyonal sou teritwa Repiblik Dominikèn ap fè manifestasyon, y ap di non a nouvo plan de regilarizasyon ayisyen sou teritwa Repiblik Dominikèn. Jodi a ki se mèkredi 23 jiyè 2025, gen plizyè reyinyon, gen yon jaden ki rele jaden botanik, gen yon reyinyon la, e osi medam e mesye, Luis Abinader jodi a la ankò reyini avèk 3 èks prezidan yo e avèk dè zotorite ki jere zafè finans sou teritwa Repiblik Dominikèn, plis manifestasyon, gen anpil aktivite jodi mèkredi a ki se 23 jiyè 2025. Pa bliye, se jis rete konekte ansanm avèk nou pou nou kapab pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. Epi ap di non a nouvo plan de regilarizasyon pou Ayisyen ki ap viv ilegal sou teritwa Repiblik Dominikèn, selon Angelo Vasquez ki se reprezantan ou di mwens ki se lidè gwoup Antigua Orden Dominicana, misye deklare medam e mesye prefere yo peye dominiken yo yon bon salè olye medam e mesye se mete nouvo plan de regilarizasyon deyò pou Ayisyen ilegal. Misye fè konnen se vann yo vle vann ebyen teritwa Repiblik Dominikèn avèk Ayisyen. E medam e mesye, pa bliye kontakte Shelly Multiservice, sèvis rapid pou kapab jere dosye dokiman ou menm ki bezwen paspò, ekstrè dachiv ak de nesans. Ebyen n ap gade akote a, n ap pran nimewo telefòn Shelly Multiservice, y ap ban nou sèvis byen rapid kèlkeswa kote w ye sou teritwa Repiblik Dominikèn nan, se jis kontakte l epi y ap ba w solisyon. Rete konekte pou plis enfòmasyon, nou pral pote plis enfòmasyon pou ou. Rete konekte avèk nou, a la pwochèn.